Avèk kiyès ou ye la? Mwen avèk Kenderson. Kenderson, sa vle di se non ki konn, Kenderson. Bon bagay. E, frè m, prensip show a, avan nou kòmanse, w ap pase devan kamera, w ap kale drip ou. Sa vle di ou gen bagay sou ou, m renmen jan w abiye a frè m. Felisitasyon, ann ale. Kale kò w, ouvè kò w. Vire kò w, vire kò w pou yo wè w cheri. Ou gen bagay sou ou. Ok, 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 ok. Èske w ka di m kòman w lage nan djakèt sa k sou ou a frè m? Pa souke mikwo a bon bagay. A se sansib. Hein? 500 dola ameriken. Hein? Ayisyen, ayisyen. Pale pi fò bon bagay. 500 dola ayisyen. Ann ale. Èske w ka di m kòman w lage nan trè bèl mayo Ayiti sa papa? Ou konprann? Ou gen bagay sou ou, m renmen l. M renmen l. Kòman w lage ladan l? 500 dola ayisyen. Bon bagay. Èske w ka di m kòman w lage nan pantalon sa k sou ou a frè m? Pantalon sa e matant mwen k achte l. E ki kote l soti? Lòt bò oubyen isi w achte l? Giyàn. Giyàn. Sa vle di, yeah, yeah. Pantalon sa soti La Guyane. Ann vanse. Èske w ka di m kòman w lage nan bèl tenis sa k nan pye w la frè m? Leve, fò w moutre bagay, ou gen bagay nan pye w wi frè m. Ou gen bagay. Ki mak tenis sa frè m? Hein, ki mak li? Pale fò, pale fò. Mak la anpil, m ap ret tann, nou gen pasyans. Hein, mak la, ann ale. Hein? Li anpil, ou pa sonje. Nou pase sou sa cheri. Kòman w lage nan tenis lan? Hein? Konbyen kòb w achte tenis lan? Ah, reflechi monchè, si ou k achte tenis lan. Si e pa ou k achte l, di m e pa ou k achte l, ok n ap pase. Hein? M ta achte l ansanm avèk yon bèl bagay. Avèk, ok, pri a pase nan tèt ou, ou pa sonje. Anben, ou konnen pri an enpòtan. Paske gon nivo pou rive nan challenge lan pou valide. Sa vle di si ou pa bay pri tenis lan, ou ka tonbe. Ou ka tonbe. Poutan ou gen bagay sou ou. Ou dakò avè m? Bay yon pri kanmenm. Bay nenpòt pri. Ou konprann? Pou bagay yo ka monte. Hein? Ou pase. Ok. Kòman w lage nan chèn sa k nan kou la frè m? Hein? Kòman w lage nan chèn sa k nan kou la bon bagay? 400 dola ayisyen. Ok, nou pran tout bagay wi la. Nou pran tout bagay. Ou pa gen sentiwon. Ok, sa a ok. E, misye gen bagay sou li wi mesye. E, ok, nou pral bay rezilta. Avan nou bay rezilta, w ap tounen pase devan kamera, w ap kale je pou yo wè si w pa p fè erè. Ann ale cheri. Ann ale. Ann ale, li menm nan pou konbyen misye abiye la? Misye abiye pou 1400 dola. 1400 dola ayisyen. Wi, ayisyen. But fò pa bay pri tenis lan. Yeah, nèg ki kote w ye frè m? Se nèg Kafou Lakolin. Nèg Kafou Lakolin. Oh, nèg Kafou Lakolin fè anpil koze nan show sa isi a wi. Konbyen misye abiye? 1400 dola. Frè m, nou sorry, nou dezole paske ou pa valide nan show a. Paske fòk ou fè pi piti 10 000 goud pou valide nan show a. Men nou gen yon dezyèm pati nan show a, yon pati ki trè senp kote ke nou pral poze yon ti kesyon trè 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 senp. Èske w konn lajan byen menn? Ou pa konn lajan byen? M pa konn lajan menm. Ou pa konn lajan menm? Oh! Ah wè, premye nèg, premye nèg ki pa konn lajan. Bro, èske w ka di m 98 plis 99 konbyen l bay? Hein? Hein? Konbyen l bay? 98 plis 99, konbyen l bay? 100. Ok, pa gen pwoblèm. Misye di 98 plis 99, li bay 100. Bon bagay, mèsi paske w te patisipe nan show a. E sa fè nou plezi. E nèg Lakolin, bon bagay menn. Yo, ou te chwazi kolabore ansanm avèk nou, nou apresye sa frè m. Anpil love.